Mezanmi, bonswa. M vin avèk yon news pou nou. E pa pou di se news. Kòm mwen, mwen se healthcare worker, I'm in the front line. M ap di nou sa. Kounye a yo di konsa ke yo vin avèk tès pou tout moun teste pou healthcare worker. Yè m al travay, gon pakèt bann Ayisyen ki kontan k ap di, yeah, yeah, good, good, bann eklere. Lè nou te Ayiti, nou te konn frekan konsa, te kwè lè nou malad, nou konn pran fèy papay, fèy kowosòl, fèy tabak, nou bouyi, nou bwè. Bann eklere. Mwen, mwen te lakay mwen, m te gen yon sèl maladi ki pran m. Do fè mal. M pa t ka kanpe. M plen kò, m plen bouda, m pa t konn si m te gen kowona sa l te ye, m pa t bezwen konnen, m plen bouda m kleren. M plen kleren, m achte tout bagay, m pran zonyon, sitwon, bikabonat, m fè te m bwè, men mwen, I'm healthy. Si yo gon tès y ap bay, kite lòt moun yo ale avan. Avan nou menm nou al pot tèt nou ale, bann eklere. Rete lakay nou, nou twò frekan, nou twò cho. Imajine w, nou genlè bliye, moun isi te di konsa ke se nou ki bay an sida. Moun isi, nèg tèt jòn nan te rele Ayiti shit hole. Men y ap depòte yon pakèt bann Ayisyen la. Kilè yo te renmen nou? Si tès la bon, li efikas, kite yo ale an premye. Let them go first. Fout ret lakay nou. E nasyon m nou ye, mwen I'm Haitian, 100%. Sa byen fè m mal lè m wè yon fucking Haitian ap soufri, ap kriye. Nou se nasyon m, nou se san m, nou se blood mwen. Nou pa de wòt n ap goumen antre nou, men nou se yon bon nasyon. Yo fout divize nou, moralman, fizikman, tout jan. Tès lan vini, kite lòt nasyon yo ale avan. And then wait and see what's going on. And then lè sa, n a di ok, n a ale. Mwen menm m pa bezwen konnen, m te gon maladi ki te pran m tou dènyèman, m fè 2 semèn lakay mwen. Do m ap fè m mal, m pa ka kanpe, m pa ka manje, m pa t pran tès, m pa t pran anyen. M al nan travay mwen, m tonbe, tèlman m gon strès. Imajine w lè moun yo vin devan w tak glot yo mouri. M bagay ki rele antibidit. Antibet moun yo fou, yon bagay andan gagann yo. Avan w vire tèt ou nan yon segonn yo rele kod moun nan mouri blip. Podyab ti ayisyen m yo, e ou menm, ou pa yon chèf. Ou se yon senp anplwaye like everybody else. Ou pa ka di anyen, ou pa ka di ase, lè w vin lakay ou se kriye. M konn vin lakay mwen, m lage kò m depi nan eskalye lakay mwen, m tire tout rad sou mwen, m mande Bondye sekou. Moun yo te ka viv. Si jan m te santi mwen menm mari m t al ka doktè m t ap mouri. M ret lakay mwen m pran kleren, kleren, m pran wonm babankou, m met sitwon, m met jenjanm, m met jiwòf, m met kanèl, m met tout bagay. M konn fè te a yo amè, m bwè. M ta vle pou nou viv. Stop kite moun ap fè nou mete nou devan, nou fout eklere twòp. Pa tande non nou Ayisyen. Rete nan wòl nou. Chita, tès la ap vini, sa fè m vrèman tris, on pakèt bann Ayisyen eklere yo sou moun tankou chyen. Sorry wi mezanmi m fache, on tès yo gentan kontan, ki kote m ale? Bann sou moun. Ou konn kisa ki anndan tès la pou enjekte nan swab lan? Ou konn kisa k anndan swab k ap pase anndan gagann nou, anndan nen nou an? Bann sou moun. Ok, m konprann fò nou teste, m pa di tès lan pa bon. Of course, m ta renmen teste tou. But pran san nou. You see me? M pa bezwen konn anyen k ap pase nan body m. As long chak maten m leve m pran tanperati m, li 97, menm lè tanperati m te 102 m p ap fè wonpòt. Se nòmal m gen lafyèv paske tan ap chanje. Tan ap chanje aktyèlman la. Kisa pou fè? Achte asowosi. Thank God yo vann asowosi nan ti pake tankou Lipton tea. Jamaican yo ki fè l. Lè m santi m vle, ou konnen stress, ou wè stress? Bagay kowona sa, li baw stress moral, fizik, mantal. Mwen menm prèl mwen kowona fin avè l, tout blanch. Tèlman m santi m strese. Bon si m te ka desann, desann kilòt mwen pou montre nou sa kowona fè, tout prèl mwen blanch. Tèt mwen, tout anba m blanch. Kowona fin avèk moun. So what I can do, there's nothing we can do. On sèlman Bondye ki ka geri kowona pou nou. N ap mache nan yon peyi tankou yon chaloska mas. Lontan mas sa lè w antre nan yon store, fòk moun ta rele 911 pou ou. Kounye a yon mas nan figi w tankou yon mas chaloska mal maske. Okontrè, fò nou lapriyè. Paske bagay mas sa, pa gen anpil ensekirite. Sitou mwen menm k ap antre lakay mwen late at night. Moun nan gen yon vye mask, yon vye bullshit nan figi l, epi li rob ou nan train station. Because ou pa wè figi moun yo vre. We have to be careful and pray. Bagay mask sa m bouk avè l. Lè m kenbe l nan figi m, I feel exhausted. I can't even breathe. I don't want no test. Stop. Pa al ankenn kote. Take your time. Kite lòt nasyon yo, moun ki envante korona yo, kite yo ale avan nou. And then lè sa, si l gen efikas vre, n a ale. Ayisyen parèy mwen yo, please, I'm begging. I'm begging you, please stop. Don't let nobody push you. Most of the people die, tout pifò se black people. Avè gon pastè ki vin nan lopital la, mezanmi, byen pòtan. Pastè a pa ka respire, yo di yo mande pou yo intubate pastè a, pastè a mouri nan yon minit. Pitye, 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 pitye. Come on. Sa ki pi tris lan, fanmi moun nan pa ka vin wè l. Si fanmi an te ka vin wè l at least, li te ka defann moun nan. Lè moun nan mouri kò an, ou pa ka bay kò an. Mwen m ap di nou m ap travay nan lopital. I'm a healthcare worker. I see, lè m te konn ap fè CNA, ou te limite. Kounya la, m kite CNA, I'm doing nursing. Ou nan mitan bagay la. Kòm akoz de HIPAA, djòb la fò m pwoteje djòb mwen, gen bagay m pa ka di. But nou menm Ayisyen nou frekan, nou eklere. Nou pa menm pale yon bon anglè menm. Kou nou vini pou nou lè y ap esplike nou the procedure. Nou toujou nan premye liy n ap fè frekan. Mete bouda nou lakay nou, bwè asosi avèk kleren. Kowona pa renmen kleren. Si nou pa tande nou vle vin mouri, I don't give a fuck, nou pa fanmi mwen. I try my best, as long my friend, my family is safe, it's okay. Pa bliye m te di nou, Bondye wè m fè travay la, mwen di nou pa prese al fè tès, pran san nou, pran remèd cho, pase Vicks nan chest nou leswa, pran dlo cho benyen, epi kenbe respirasyon nou pou 10 minit, I'm sorry, pou 10 segonn, epi lage l. E kenbe l ankò pou 10 segonn, lage l. Epi fè yon gwo touse pou nou ka clear lungs nou. And then when we finish, take a Lipton tea, ginger with lemon. No sugar, add honey. And that's it. You're good to go. At night, ou sot travay, pa antre lakay ou, pou lave men ou, bwè anpil te, anpil te, three times. And then take a warm, take a dlo cho shower, hot. And then you're good to go. Don't be stressed. Nou priye. Nou pa kwè nan Bondye, nou tèlman pa renmen priye. Bondye se kle kowona. There's nothing else. Pou Bondye sil anndan nou. Please, please, I'm begging all the Haitian people stay home and be safe. Be blessed.